Nèg yo pa pran okenn inisyativ, ni mennen operasyon anba, ni degaje yo pou y al pran kò polisye yo, ni pou yo libere popilasyon an. Li pa bon, li pa bon. Fò n pran responsablite nou an men, antanke jèn ki kite inivèsite, nou vin ofri san nou, ofri kò nou pou yon peyi. Pou se konsa y ap trete nou, li pa bon. Jodi a, jodi a se, jodi a se vivindè, jodi a se animal. Demen si Dye vle se ap mwen, aprè demen se ap yon lòt nèg. Si nou pa leve pou nou di non, nou tout ap ret mouri. Ti bebe k pa kriye pa bezwen tete. Yè swa nou konnen kalan misye te antre la, an aprè yo te sòti avè l, men te gen enfòmasyon ke li t ap retounen pou l vin dòmi la. La se yon lekòl nasyonal de polis. Li fèt pou kisa? Li fèt pou fòmasyon. On nèg ou pa nan fòmasyon, ou gen mezi konsèvatwa, ou pral dòmi lakay ou chak maten, w ap desann enspeksyon jeneral, w al siyen a 4 è w al lakay ou. Isi a la pa enspeksyon jeneral, li pa dcpj. Poukisa si yon moun nan sanksyon, li fè objè dankèt, yo oblije se ENP yo vin avè l? ENP se pou li la pou fè fòmasyon, li pa la pou kenbe moun ki fè objè dankèt. Men aprè nou fin wè kòman yo imilye jèn parèy nou yo, ki inisyativ nou menm nou genyen pou nou kapab fè responsab yo ba nou kadav yo? Inisyativ nou se mennen mouvman an jiskobou, jiskaske menm jan y al pran cha, se menm jan y al pran cha, se konsa n ap fè pou y al pran kò polisye ki nan Vilaj de Dye. Men jounen jodi a, èske polis la li menm li santi li konfòtab pou li antre anndan Vilaj de Dye? Oh! E fòs de lòd nou ye wi mèt la. Se pou leta kite lapolis travay. Èske w wè sa m vle di w? Se pou leta kite lapolis travay. Nou ka travay. Paske nou kite inivèsite nou, nou kite pitit nou pou nou vin sèvi yon peyi. Nou pa ka kite y ap kidnape nou, y ap tire doktè, y ap tire avoka, y ap tire enjenyè, y ap tire polisye. Fò bagay sa sispann. Èske apati jodi a nou gen menm reprezantasyon e Fantom 509 yo? Nou ansanm avè yo? Nou pa Fantom 509. Jeneralman nou konnen ke polisye pa gen dwa manifeste. Èske nou pa pè pou nou pa tonbe anba sanksyon? Revoke nou tout! Revoke nou tout! Imilyasyon sa nou pran la, nou mouri deja! Depi lè SPEH kanpe, nou gen dwa pou nou revandike jan nou vle. Jan prezidan di, èske nou prè pou nou travay avèk lame a? Le fè ke n se polisye, n pa sispann moun. Konstitisyon an ba nou dwa pou n manifeste. Nou prè pou n travay avèk lame a? Le fè ke depi nou pa dewoje dwa lòt moun yo, nou gen dwa pou n manifeste, pou n mande sa k revyen nou de dwa, pou n fè fristrasyon nou pase. Èske nou gen estrateji pou sa? Pou nou Nou pa ka revele sa, nou pa ka revele lòt nou bezwen sèlman. Men kounye a n ap antre an rebelyon pou jiskaske nou jwenn kadav yo? Nou pa di rebelyon. Nou pa di rebelyon. N ap revandike dwa nou. Si nou rete, si nou rantre an rebelyon, sa vle di popilasyon an p ap jwenn sèvis. Ou la? Donk, nou la pou n sèvi popilasyon an, n ap pran responsablite nou, n ap rann popilasyon an tout sèvis li, paske rezondèt nou se popilasyon an. Èske w wè sa m vle di? Donk, nou p ap rantre an rebelyon, men nou menm, nou di ke fòk Leta pran responsablite l pou tout moun vakye a okipasyon yo, pou tout polisye jwenn respè yo, jan sa dwe fèt. Èske w wè sa m vle di w la? Yon polisye pa yon chyen! Yon polisye pa yon chyen! Ou pa ka mouri pou timoun ap chute figi w, pou y ap kraze tèt ou a wòch, epi pou y ap kite kadav nou santi anba a. Li pa bon! Kot fyète a ye la? Kot fyète a ye la? Tout nèg ki la, majorite nan nou la se inivèsitè nou ye. Nou kite inivèsite, èske w wè sa m vle di w? Nou kite peyi, nou kite fanmi nou, nou kite madanm nou, pitit nou, èske w wè sa m vle di w lan? Pou n sèvi yon popilasyon. Leta pa ka ap trete nou konsa. Leta pa ka ap trete nou konsa, ap maltrete nou an paran pov konsa. Revandikasyon nou yo la ap rete anndan lekòl la sèlman oubyen n ap pran lari tou? Ou pa fè sa. Kote lapolis yo mennen operasyon espesyal, yo rekipere blende a, yo pa rekipere kò la ankò. Bon, m pa pwononse m sou sa. M pa pwononse m. Vwala sou se Kasasayèl, anndan akademi. Nou la pou nou fè w viv kòman sa ye. Vwala, se konsa sa ye. Sa vle di blende a pi enpòtan ke kò polisye a. Sa bay yon sans. Kòb yo bay pou yo bay blende a, li ka achte lòt blende. Pandan ke nou kontinye goumen pou vi sa la. Vwala, nou ka tande polisye k ap pale. Konbyen fwa yon ajan gen pwoblèm nan enspeksyon jeneral, yo vin avè l la a? Kòman ka, sa ka la mouche vin fè la yè swa? Kisa li fè la? Anben, si e mesye m ye pou di sa. Gen enstans ki la pou sa. Gen kote pou yo mete l. Y ap fout li nan menm marengwen anba. Kote m konn ale, e la pou yo mete l. Se la pou yo mete l. Se pa la pou yo vin avè l. Pa gen plas pou li la. Si l se polisye, anba pou l rete. Li pa ka vin la. La pa gen plas pou li.